kòk li pou l vin siyen pou mwen. Nan demen maten l vini. M fè tout jou yo la, ata rive vandredi a 9 è diswa yo vin pran m. Ak rad, tout, e avèk rad operasyon sou mwen. Yo pa janm wè m. Tout moun ki vin vini, yo pran tout y al avè yo. Mwen yo kite m chita la. Tout moun ki vini, yo pran y al avè m. Gade m rele mande priyè, m rele mande priyè. Lè m pral lopital la, mwen, sè Gèchon, m di sè Gèchon, souple, di papi a m ale lopital la. Voye priyè pou mwen kote m ye a. Di, depi w di frè Gèchon sa, l ap di sa pou mwen. M di, souple, di sa pou mwen tande, di m ale. Voye priyè pou mwen, m kouche la, m ap priye, m kouche la, m ap priye. Yo pa janm pran m pou y al avè m. Jis nan vandredi, m di w depi lendi wi, e m pa janm manje. Kounye a menm kote an tou, lè yo resi vin wè m atò, m di doktè, ou pa gen fanmi? M di si w wè m nan kondisyon sa, èske poukisa opere m pou lajan? Pa opere m pou granmesi, opere m pou lajan, fè pri lajan ban m lavi. Paske retire pitit la pou mwen dedan, m pa ka sipòte, m ap mouri. Menm kote a tou, m rete. M rete, m ap priye, m ap priye, m ap priye, m ap di Letènèl. M di Bondye, zanj ki nan pwofèt Ezayi a, pwofèt Ezayi se yon non li ye, men se minis, se travay ke w fè a pou nan jou mirak pa l la. Fè sa pou mwen non. Pandan m kouche sou kabann nan m ap priye an, epi m gade m wè se avèk yon doktè m ap pale. Epi voup, lè m koute m wè yon moun ap di m leve, leve, leve. Epi lè m louvri je m epi yo di m desann. Epi si w gen fo dan nan bouch ou, etire l. Si w gen epeng nan bagay nan tèt ou, etire l. Epi aprè sa yo di m moute, moute machin, moute chèz la. Epi m desann, m di o non de Jezi, o non de Daniel 3 vèsè 17, Bondye m ap sèvi a, l ap antre avè m nan operasyon an, m ap rantre vivan, m ap rete vivan, m ap soti vivan. Epi m moute chèz la. Epi pandan m moute chèz la, y al avè m. Lè m prale, epi m wè m vin gon perèz ki pran m, Satan wi, epi m gon feblès ki pran m. M di, ah, jan m wè m prale la, genlè m pap tounen. Pase m wè m vin ap bliye tout bagay. M wè m ap bliye tout bagay, epi m prale nan yon kote ki gen lapè, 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 m prale. Lè m pral antre nan dènye pòt la, epi m di w rive avè m, m di kanpe. Epi l pral kanpe. M di, o non de Danyèl 3 vèsè 17, Bondye m ap sèvi a rantre avè m vivan, rete avè m vivan, soti avè m vivan. Epi yo rantre avè m. M di w mèt antre, l antre avè m. Lè m rive, epi m wè y ap met bagay deyò pou mwen, y ap met bagay deyò pou mwen, epi m kouche. Yo fin fè tout bagay pou mwen nèt. Kon yo pran sonn nan pou yo kontwole tansyon m, ponyèt mwen, m wè li fè 3 bout. M di doktè, men ponyèt la kase wi. Di m non li pa kase. M di ponyèt la kase wi. Epi lè l retire bagay la, li pa wè okenn anyen k kase nan ponyèt la. M pa ka sipòte pou yo kontwole tansyon an. Apre yon ti tan, lè yo fin fè tout bagay pou mwen, epi yo pral opere m nan, epi yo vini yo di m konsa, madam, yo fin mete oksijèn nan pou mwen, epi yo bay, yo mete bagay pou mwen pou m pa vomi, epi yo al opere m nan. Yon moman yo retire pitit la. Aprè yo fin pran pitit la, kòman doktè yo pa kite m la? Y ap pale de maryaj, y ap pale de lòt bagay, yo kite m pou m mouri. Men Jezi di l ap mache atiye m, men li p ap livre m a lamò. Menm kote an tou, epi aprè yo vin pran swen mwen. Lè pou yo fin koud mwen, m pa kapab. M di doktè, m pa ka sipòte ankò non, paske gen.